Bonswa fanatik mwen ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? E kòm maten an nou te montre w ke kòman maten an te leve, ebyen ap pou bò midi an la nou montre w kòman aprè midi an ye nan moman n ap pale la. E analiz ke m fè ke baryè fèmen e pa gen moun ki antre pou antre ale Sendomeng. Pandansetan, pil machandiz sa yo ap soti. Fanatik mwen yo, m panse ke nou kapab fè yon analiz pou nou kapab wè. Paske si baryè a fèmen e nou tout kapab wè, yo pa dakò moun antre al achte. Men, nan moman ke n ap pale la, se machandiz k ap soti. Ebyen, pandan ke machandiz yo ap pase, ebyen, Leta, fòs otorite yo kanpe pou yo ap sezi machandiz yo. Ebyen, nou kapab wè la, nan moman la, se machandiz yo yo ap sezi. Ebyen, jiskaprezan tou, genyen moun k ap fòse pou pase anba dlo. Si w byen gade la, an nou gade pou wè ansanm avè w, pou wè moun k ap fè mwayen pou yo pase janbe rivyè a, pou yo kapab soti avèk bagay. Mwen ka konprann sa, men fanatik nou yo, nou vle pou di kisa ou panse atravè baryè sa e atravè fwontyè sa. Tanpri, m vle pou kòmante anba videyo sa pou di m kisa w panse. Paske mwen menm, panse pa m, baryè a li menm li fèmen e li rete fèmen e bagay sa yo k ap soti a. Se te reyalizatè w, Rock Saint-Ilma, ki akonpanye avèk Rocky TV 74. Wi, di m kisa w panse. Paske baryè fèmen e machandiz toujou ap pase. Èske se pèp la ki manke jwenn mesaj pa bò kote pa Leta oubyen pa bò kote sitwayen ki nan fwontyè a, ki fè moun yo toujou pase lòt kote epi vin pase sou pon an? Mwen ta renmen konnen byen fanatik nou yo, paske nou konnen ke n ap swiv Rocky TV. Aprè midi an la, an nou pale nan yon kòmantè. E ou menm k ap gade videyo a, nou swete ke ou pataje videyo sa. Paske si fwontyè a fèmen, e moun sa yo ki kote yo soti? Èske yo pa tande? Oubyen èske yo pa wè? Oubyen èske se espre ke yo fè pou yo kapab moke lè dirijan? Paske si w byen gade, an nou swiv pou nou wè. Pafwa moun yo ap woule sak bagay yo devan menm pou moun, kòmsi pou kapab wè ke yo ap soti achte. Ebyen nan moman sa, m vle ke ou di m kisa w panse nan yon kòmantè. Se te reyalizatè w, Rock Saint-Ilma, ki akonpanye avèk Rocky TV 74. Pa bliye abòne, pataje pou kapab jwenn tout videyo ke n ap lage yo.